Petèt te ka gen moun nan fanmi w ki potko wè gwo eksplwa. Men m ap di w sa, gwo eksplwa li ekri deja sou vizaj ou. Gwo enpak deja ekri sou vizaj ou. Ayayay, kisa m vin di w maten an? Pa kite sitiyasyon lemonn ba w konpòtman, paske Bondye apwouve w pou bonè deja. Pa kite lemonn ba w konpòtman, pa kite sitiyasyon yo di w kòman pou w konpòte w. Paske Jezi ba w apwouval deja pou viv lapè, pou viv lajwa, pou viv laviktwa. Gade moun ki bò kote w la, di, mwen apwouve o non de Jezi. Lè m konnen m apwouve pou tout bagay, m pa plenyen, men m rele sa m bezwen an pito. Li se tan pou nou viv avèk le oui de Dieu. Men ce qui est triste, c'est que gen anpil kretyen, malgre yo gen wi a, yo pa konnen si yo gen wi a. Ou se yon pwisan homme de Dieu. Ou se yon pwisan femme de Dieu. Ou se youn nan gwo antreprenè ki gen nan peyi sa. Ou se youn nan gwo gran pèsonalite ki gen nan mond sa. Ou se yon gran parmi les grands de ce monde. Ou konn sa l di? Li di, qui se ressemble? Nou konn sa? Enben, men kisa Jezi fè? Li di, de la poussière, il retire le pauvre, du fumier. Pou l fè w chita ki kote? Si l mete w chita pami les grands, li vle di ke se paske yo gen nati, yo se des grands osi. Se paske w se yon gran ki fè Bondye leve w mete w chita pami les grands. Il faut accepter le oui de Dieu pour ta vie.